Oh, dat m ap frape la tonnè, kote w te ye? M te gentan anndan matant. Kounye a kay mwen pou m kanpe devan l m ap frape m pa ka antre. Bagay m t ap fè wi matant. Kisa w t ap fè konsa pou w pa t ka tande pòt la k ap frape a? Oh, w ap fè m fè kòlè wi. W ap fè m fè kòlè franchman. Kòman nou ye? M pale avè w. Si w wè ou pa ka mache sou lòd mwen, m ap oblije voye w bay fanmi papa w yo. Zanmi m pa ale, rete la, gade l konplè jiska lafen, ou pap regrèt. Nan videyo jodi a nou gen se matant Lia ki fè Lia konnen l ap mennen l bay papa l andeyò. Papa Lia gentan aprann nouvèl la, li gentan ap fè tèt cho, ap di kisa l pral bay Lia manje, kòman l pral fè Lia viv. Ebyen, Lia li menm ki tout lide l se kite kay matant lan, li mèt te al dòmi anba pon. Ebyen an nou swiv kòman prensès lan ki se Bianca, pitit matant li a, kòmanse tout jounen se awoze zong, chita, pran plezi l. Epi Lia li menm l ap bourike. Ou menm ki fèk parèt sou paj lan, n ap mande w pa bliye like paj lan pou w ka ret tann tout videyo nou yo. Mèsi. Nou la pou pati 2. Kouz! Kouz! Wi? Oh, e mwen te la. La, ok. Kote w te la? Ah, m te sou biwo a, m t al achte yon bagay. Mwen t al achte yon bagay epi m te vide nan men. M pa jwenn sa m t al achte a non plis. Ou pa jwenn sa w t al achte a? Non. Kounye a la, m tou rantre paske m santi tèt mwen ap fè m mal. Tèt chaje. M ap vini kouz. Bon. 2 jou aprè, matant li a te fè yon ti chita nan salon an, kote ke li t ap li labib, li t ap gade kèlke ti istwa, li t ap gade kèlke ti imaj. Pandan ke li te chita, li vin gen yon ide ki moute nan tèt li. Li vin gen yon panse ki moute nan tèt li, se rele Liya e poze Liya kèlke kesyon e pale avèk Liya. Ann swiv avè m kouman l pral pale avèk Liya. Pandan m ap li bagay sa, pawòl sa yo, fò m ta fè yon ti pale a Liya wi. Paske pitit moun nan lanmou, se vre manman l mouri men fanmi papa l yo la. Si l al gen yon bagay sou kont mwen la, m ta pito pimpe l bay fanmi l yo mwen menm. Pitit mwen an deja ase pou mwen. Liya! Liya! Wi matant. Men dat m ap rele w la. M te deyò matant. Ou pa janm pa deyò non, sa w ap regle deyò a konsa? M te chita deyò a. Chita non, yon ti pale m bezwen fè avè w poukont. Bon m di w yon bagay. Jan bagay yo ye la, m ta anvi fè yon ti pale avè w. Si w wè ou pa ka mache sou lòd mwen, m ap oblije voye w bay fanmi papa w yo. Bon, poukisa matant? Bon, m pa fè w anyen. Ou pa fè m anyen? Ou koute lòt kinanm nan, sa e pou mwen li ye, li ka fè m sa l vle. Pou ou menm w ap fè m sa w vle. Pa bliye m pa manman w. M pa ka sipòte tout bagay pou ou. Pou ou mache sou lòd mwen. Bon matant, tout sa w di m m tande w. Men tout jounen m tande w deyò. Ok, tout jounen w deyò. M te ba w moun deyò pou te pale? Men matant, m tande w gen zanmi sou katye a. M tande w gen zanmi sou katye a. M tande w gen zanmi sou katye a. Ou gen ti gason k ap koze avè w. M pa kapab nan bagay sa yo mwen menm. Se la m ba ou. M pa ba w zanmi. Se mwen k zanmi w. Si w gen bagay se mwen pou vin di. Bon, si m te gen moun ki t ap pale avè m. Bon, men m tande gen moun k ap kritike m nan zòn nan. M tande m ap fè w pase mizè. Èske m fè w pase mizè? Ou byen ere. Gen ta bezwen nan plas ou la, yo pa ka nan plas ou. M pa pral pote chay pou pitit mwen mwen menm. Pitit mwen an deja ase chay pou mwen. An palan kote l? Kòm m pa konnen an. Ou pi gran pase l. Se ou k pou voye je sou li. Men m pa ret ak pitit ou a tou non. Oh, w ap fè m repons kounya? Ah bon? Ou pa ret ak Bon, lè m pale avè l, li pa vle koute m. Kisa m pral di l? L ap rele sou mwen. Bon, men m ba l pye anndan kay la sou mwen. Kisa m pral di l ankò? Ou kite l pran pye sou ou, mwen k ba l pye sou ou. Ou pi gran pase l. Ou toujou. Ou pi gran pase l, ou ka pale avè l. M pa di w al pase pitit mwen lòd. ni leve men sou li. Ou pa gen dwa sa. Bon tout jan m pale avè l li pa konprann mwen kisa m pral di l ankò. Konn se pa ou k gate. Mwen wè w pran pòz yon soudin ou nan lakou a. Konn se pa ou k gate pitit mwen. Mwen kounya l antre nan sòti nan bay manti. Konn se pa ou k gate. Nan fòmil zanmi w ap fè yo. Mèt ale manman. Lia. Sara pitit, e pa m pa janm wè w. Ou konnen mwen la. Oh, sa bèl. E pa m pa janm wè w. Ah, ou konnen mwen la. Poze. M ap tann ou pou m wè w lekòl la. Paske m pa janm wè w. Ah, ou konnen. Kounya la, m oblije pa ka rete ankò lè lekòl lage paske m vin gen twòp responsablite sou mwen, sou do m paske ou konnen matant mwen sanse ban m fè twòp bagay e si m pa fè yo tou, l ap pi mal pou mwen. M oblije lè lekòl lage m pa ka rete ap nan tann zanmi, m oblije tou fè wout lakay mwen paske pou m pa nan kot a matant mwen. Ok, m konprann ou gen rezon paske ou konnen m pa lekòl. M konprann sa w di. Men ankouraje m. Ebyen ok Sara. Kote w ta pral la? M ap desann anba. Ebyen ok, m pral lakay mwen. Ankouraje m. Ebyen ok, yon lòt fwa n ap wè. Ebyen dakò. Ebyen ok. Jodi a lè m ap sòti pou m tou pwofite gade aktivite timoun nan men tout nan kay la. Bon sa li a bebe? Oh Bondye! Leve pitit la devan pòt. E mwen k ap fè travay nan kay. Li la wi, de jenn fanm nan yon kay e ou k ap fè travay nan kay. De jenn fanm wi nan yon kay se ou pou fè travay nan kay. Gade, gade, gade. Mezanmi! Lia! Lia! Lia tounen! Oh! E sa k wè pou m repons kounye a nan kay la? Gade sa k sou mwen. Wi, ou pa wè? E sa k wè pou m repons kounye a nan kay la? E sa k fè m vin la, se mwen k ap vin netwaye. Kounye a se mwen ki timoun nou nan kay la, e mwen k ap fè travay nan kay la. E sa fè w antre nan bon m repons. Aprè m t ap li labib, lò w t ap monte w sou mwen m pa t di w anyen. Labib kalme moun, m t ap li labib e sa fè m pa t di w anyen. Kòman m jwenn la a konsa Camille? Bon matant, chak jou m fè pwòpte epi m pa mache leve. Chak jou fè pwòpte epi m vin nan e mwen fè antre chèz yo gade pousyè nan bagay chak jou w ap fè pwòpte. Bon se kouraj mwen pa pèmèt mwen pou m fè pwòpte jodi a. Sa kouraj ou genyen pa pèmèt ou a, kisa w ap fè? E ou k ap travay? E ou k ap peye bil nan kay la? Men m pa bèt matant, m ka pa ka fè travay. Bon e pa w moute sou mwen li a, sa k pase? Manman nan ti gason. Anben m pa Yo te di m sa m pa t kwè. Si w wè w ap bat mwen, m ap voye w kay fanmi paran w yo, m te pale sou sa avan deja. Anben matant m di w konsa m e kapab m pa t kapab. Men w ap moute w sou mwen, w ap rele, w ap ouvè w sou mwen, e mwen k granmoun kay la tande. E mwen k bat mouda m pou m bay kay la manje. Se mwen k granmoun kay la e mwen k chwazi kiyès k ap fè travay, kiyès ki pa fè travay. Men mwen di pi bèl travay ti pi tou. M te di w sa deja e ou pi gran e ou pou pale a Bianca si w kite l pran pye sou ou sa se zafè w, sa m bay moun regle pou mwen. Oh oh, m vin la, jodi a m pa travay m di bon fon gade kòman la ye, la tèt anba, si m te gon zanmi vin kote m. M pa okipe bèf pou ko non mwen menm. Lè yo vin la fanmi papa w pa janm gon goud ba ou. Timoun nan ap nève m wi, kounya w vin di m konsa e Bianca e Bianca. Bianca dèyè l, Bianca e pitit mwen ye wi, kote? E sou Bianca w prale? Timoun nan pral sou pitit ou pou l fè pou ou. Ou menm e genlè Bianca e non e pa Bianca. M nève wi. Kòmsi e men pou pran moun, e pou travay epi mwen menm m ap ret pou m okipe kay la. Papa li a ki se gaspiyay. Nèg sa ki son nèg ki pa manje anyen frèt, ki son nèg ki tèlman danje nan katye kote ke li ye. Pou l tande kòman matant li a ap fè li a pase mizè. kòman matant li a ap maltrete Liya. Ebyen misye tonbe nève, li tonbe pale e li aprann ke matant lan ap mennen Liya ba li. Ebyen pi gwo pwoblèm misye genyen se paske li pa gen ki kote li pral mete Liya dòmi. Paske li menm l ap viv nan yon ti joupa, kote ke li menm l ap viv andeyò, e Liya gentan abitye avèk lavil, li gentan abitye avèk kote ke li ye an, li pa wè kisa matant lan, kisa timoun nan fè l, kisa timoun nan fè w pou w di w ap voye l ban mwen. Papa a tonbe nève, papa a pale, misye nève anpil, misye eksite, misye pa konn poukisa matant lan ap fè timoun nan pase mizè pou jan l te konnen Liya ki se yon timoun ki te trè saj. Ebyen, ou menm ki fèk parèt, pa bliye like paj lan, paske pral gen bagay, ret tann pati 3 a, ede nou pataje silvouplè. Si se te ou menm, kijan w t ap reyaji? Si se te ou menm ki te papa Liya, kijan w t ap reyaji? E si w te Liya, kijan w t ap reyaji? Kite sa nan yon kòmantè. Ret tann pati 3 a, ede nou pataje silvouplè.